Pou prepare li yo, ap fè wout yo. E paske pa isi nou wè nan peyi a, wè de grangou mizè. Non. Non, non. E sa l ye. Kawotchou k ap boule. Mesye, nou mesye. Bon, mesye James. Kote m ye? Pa gen nenpòt 400 moun bagay la? 400 moun k ap live la la. Wi. iPhone li menm. Ah, li pa bon pou li. Pa menm jan, wi. Se iPhone sa menm, li pa bon, e menm yo. Li pa bon. Li bon m di w. iPhone li. Mèsi, mèsi anpil. Ok, sonje nou pa konpè la, konn ak bal gen bagay, detichaj. Wi. Se revolisyon ke l ye. Non, w ap lese de mo menm. Ann lese de mo, sa k pase menm? Papa, ou konnen kòman bagay yo ye, peyi an peyi sirik li ye. Ayiti se pou revandike, li pou revandike baz, e kòmsi yo fè w pase pou iletre, a vle di mèt yo se filozòf, ou aprann ou etidye. Depi w mouvman manifestasyon ap fè revandikasyon, yo toujou di konsa ke yo se iletre, yo pa panse menm jan. E poutan bagay la pa sa. N ap fè sa n ap fè a, n ap fè l jis. Kòmsi tout moun nan lari jodi a n ap manifeste kont sistèm kowonpi ki genyen an Ayiti. A vle di ou pa ka ti jèn, ou pa ka fonksyone. A vle di gon bòykote tout bagay se bòykote. Jodi a, objektif nou nan lari a la se pou n dechouke Ariel e dechouke sistèm kowonpi a. Paske nou menm nou vle viv tou, nou vle alèz, nou vle òganize n antre ti jèn tou. Paske jodi a la, tout se bra kale l ye. Nou p ap fè vyolans. Non, si gon mo w ap kite pou Ariel Henry, ki mo l ap ye? Monchè, mo m ap kite pou Ariel Henry, se fè malèt li, vann peyi a blanch. Alèz, rèd rèd. Ariel Henry. Pa bliye, pa bliye, 06 la, atis 06 la la. Kite yon mo, kite yon mo pou Ariel Henry. E poukisa w la, poukisa w la jodi a la? M ta renmen, m ta renmen pou w ale paske ou ban m anpil pwoblèm nan peyi a. Ki pwoblèm Ariel Henry ba w konsa? M pa pale, m pa pale ankò. Bon, atis la ale. Ariel anpeche nou manje nan peyi a. Atis la pa ka reponn kesyon an, ale. Atis la ale. Wi, se sa l ye mezanmi, ann pataje. Pou moun k ap mande w, nou egzakteman retwouve nou nan komin Bonbon, nou nan sant vil komin Bonbon an. Nou nan sant vil komin Bonbon an la. Yo. Ya, nou pral egzakteman nan meri Bonbon an. Rete branche, nou pral egzakteman anba meri Bonbon an. Mezanmi, mwen menm la, gen kèlke mwa m pa ka al lekòl. Gen kèlke mwa m pa kapab fè anyen serye nan peyi a la. Paske Ariel Henry avèk tout kowonpi parèj li yo bloke peyi m. Nèg yo fè n pa ka fonksyone, yo pran peyi a se kòmsi se byen prive pa yo. Sa pa ka fèt, m swete tout peyi a, tout Ayiti, tout Ayisyen nan lemond antye leve kanpe avèk drapo nou nan men nou pou nou kapab mande depa Ariel Henry anndan peyi Dayiti. Yes, nou pral anba meri a dirèkteman la. Se direksyon lameri a ke n ap pran la. Wi, y ap mete pou Ariel. Yes, sir. lan, jan ke nou sot anonse l lan, n ap fè egzakteman bò meri. Nou pral anba meri a. E se konsa, e an tèt manifestasyon an fenk anonse nou la. Mezanmi, si ke nou wè komin Momo leve, nou mèt konnen bagay la grav. Youn nan komin an ki raman pou kanpe, sitou malgre bagay yo konn rèd pou yo, yo toujou kenbe mizè yo anndan kè yo. Si w wè ke komin Momo leve mezanmi, an nou gad sa gwo, se pa yon bagay piti ke li ye. Anpil moun ki konn komin Momo, anpil moun ki rete nan Grandans, kapab konprann sa ke mwen vle di. Depi w wè komin Momo leve, nou mèt konnen bagay yo rèd tout bon. Se pa fasil pou jwenn yon popilasyon momonèz ap manifeste kontan ki ke se swa. Yes, nou egzakteman retwouve nou nan komin Bonbon. Komin Bonbon li menm se yon komin ki nan depatman Grandans. E se youn nan komin ki pi pre chèf lye depatman Grandans lan ki se Jeremi. Ok, nou egzakteman, nou egzakteman, nou egzakteman bò meri a la. Nou egzakteman bò meri a la. N ap kraze l! N ap kraze l! Pa gen sa monchè, n ap kraze l! N ap kraze l, n ap kraze l! Pa gen sa. E pa itil nou anyen la. N ap kraze l. Ete sou. A bon, yeah. Ete sou. W ap kite telefòn nan medya? W ap kite telefòn nan medya? Ok, ok. Mete sou avèk nou. Ale. Aktyèlman la 400 moun k ap swiv nou la. M dakò avè w. Si se pou sa revolisyon monchè nou prè. Ou ka pale dèyè kamera, ou ka pale la dèyè kamera la. Sa w di pa devan kamera, sa w di pa ka tou di l la. Sa w di yon mo ou kapab tou di mo a. Monchè kole vè ou non peyi a pa ka rete konsa. Ok, peyi a pa ka rete konsa. Vrèman la vrè solisyon se la revolisyon. Alèz. Wi, m dakò avè w. Ok, anba meri a, nou egzakteman, n ap bloke kò meri Momo an la. Grandans. Egzakteman, pa bezwen pran imaj moun k ap boule kawotchou a. Pa bezwen pran imaj moun k ap boule kawotchou a. Lè kawotchou a fin boule, l ap montre n li. Egzakteman, egzakteman. Bò meri Momo an, nou egzakteman anfas presbitè Momo an. Nou egzakteman anfas kare Momo an. Sa vle di ke tou le 3 enstitisyon sa ke m sot di a la, yo sitiye bò meri Momo an, epi se la k pi sal nan komin Momo. Yon meri yon kote, yon kare yon kote. Bon, pa gen kare, m ka di yon sòl kare yon kote, epi presbitè a, epi lekòl la, Sent Vewonik, youn nan pi gwo lekòl la nan Momo, yon kote. Epi pa bliye, nan meri a nou gen tribinal de pè. Sa se meri a k anba, epi anlè a se tribinal de pè. Nou kapab gade l.